Oh Lord, man. Bagay bann sa, se yon bagay tèt chaje, mesye, bagay pa ka ba rannman sa, yon bagay tèt chaje, pwoblèm wi papa. Fè ti mawozo a men, e ti fresh, si m te ka jwenn li menn pou m ba l, pou m ba l konprime sa menn pou bann nan menn. Fanm nan prèt pou l kite ti mawozo a, li t ap kontan la, e byen pase. Fò m jwenn a misye jodi a, e m konn kot misye konn poste. M pral jwenn misye kanmenm. Yo, sa k ap fèt? Oh, kounya m ap pale de ou la, wi, men. Yo, sa k gen, papa? Poze, man. Sa k gen, papa? Ah, play m ap play la, wi, men. Kisa, men? Menm jodi a m ap pwazon, gen bagay ou la, la, w ap play. Ah! Ou pote bagay la, wi? Yo, bon, ou konnen m pa fèt, men, e mwen k monchè a. Ah, anben, ban mwen l non, ban mwen l non. Sa k pase? Ki jan konprime sa rele? Ou wè konprime sa, papa? Li rele 5 è! Ki jan konprime a rele? 5 è! Ban mwen l m ale, papa. Sa w pral fè? Ah, ban m ba la, m ale, monchè. Ban m konprime a, monchè. Yo, ou la pou 5 è, y a konprime sa, papa. Respè, wi, papa. M pa ka papa woul. E sa k rele monchè a? Kèt mesye, gad jan monchè voye m anlè, byen pase! Rete, byen pase, monchè byen voye m anlè. Yo men, ou wè m tcheke w lakay ou papa. Oh, sa k ap fèt frè? Ah, ou jere m papa monchè, ou jere m. Ou konn monchè pa gen fake monchè. Yo, ti konprime a wi men. 5 è, ti 5 è. Ti 5 è papa. Sa k pase menm, ban m nouvèl mwen sè. Oh, mwen se rete Sen Jozèf. Kisa? Sen Antwàn. Kisa? Sen Mari. Kisa? Yo, ou konn sa m di monchè? Sèl 5 è k ap sove m. Pa gen istwa. Sa di monchè! Sèl 5 è k ap sove l. Yo, m ap pote rès konprime pou m lage papa. Yo, fò pot ti 5 è mwen. M ap pot ti 5 è pou m lage. Sa di monchè ankò? 5 è k ap sove l. Pa gen istwa.